Bonsoir e byenvini a nou chak ki deja branche sou Radyo Tele Christus. Se toujou yon plezi depi l fè lè sa a pou n pote lakay ou emisyon sa a ki se Carl Roussy Show. Mèsi a ou menm ki toujou branche, mèsi a ou menm ki toujou like, kòmante e pataje epizòd ki soti deja yo. Jodi a nou gen avèk nou yon bèl madam, yon bèl envite ki se Alcide Shaina. Shaina, bonsoir. Bonsoir Carl, bonsoir a tout ki ap branche emisyon sa a. Mwen se Alcide Shaina, jan Carl sot di a, e mwen kontan avèk nou aswè a. Nou vrèman, vrèman kontan pou avèk nou jodi a. Nou gen anpil, anpil bagay pou n pale, nou gen anpil bagay ke n pral fè moun yo dekouvri, men n ap kite w prezante w un peu plus pou moun yo, parcours la, et cetera, études scolaires si possible, epi pou nou avanse. Ok, anpil moun konnen m sou non Anisha, men mwen se Alcide Shaina. Mwen fè etid mwen kay mè yo, Mère Sainte-Alvire, epi Frère Hervé de Saint-Marc. Aprè, jan sitiyasyon an ye, nou te oblije deplase n al Pòtoprens pou etid pwofesyonèl nou. Epi aprè nou tounen nan lakay nou Senmak. Shaina fè plizyè etid pwofesyonèl e pami yo e administrasyon, je crois. Wi, wi. M wè ou pa pale de sa, ou pa pale de etid pwofesyonèl yo, non. Wi, administrasyon, bon, si nou nan BNC, se kanmenm se administrasyon. Ben, jodi a, nou pral fè moun yo dekouvri un peu plus Shaina, e gen anpil bagay ki sekrè jodi a mwen pral pèmèt nou devwale. An nou ale nan Shaina an pèsòn, kòman sa ye? Shaina se yon moun ki gen anpil responsablite sou do l aktyèlman. Ok. M ka di sa. Ok. E menm jan a tout moun, n ap eseye goumen chak jou, n ap eseye soti tèt nou, n ap travay pi di. Men chay yo anpil, e menm si n ap souri, nou kontan, men alenteryè sa ne va pas vraiment. E sa rive anpil jèn ann Ayiti. E m ka tou pwofite di yo ke sa pa fini, lavi pa fini. Donk, w ap pase yon etap ki difisil. Se kenbe, priye nan sa w kwè a, epi kontinye avanse. Ki pi gwo kalite ke Shaina kapab di li menm ke li genyen lakay li? Pi gwo kalite Shaina genyen, Shaina renmen moun anpil. Ok. Ok. Shaina renmen moun anpil. Wi. Shaina renmen nou tout an jeneral. Jisteman. Lè Shaina p ap travay oubyen lè ke li pa nan biznis li, kisa Shaina fè? Ki pastan, kisa l regle? Le pli souvan, mwen renmen pase tan a pitit mwen, lè m pa nan travay oubyen lè mwen pa nan biznis. Epi sa rive m tou pou mwen fè ti sòti avèk zanmi m, al bwè, enjoy, epi sa va. Di nou yon bagay ke anpil moun pa t konnen de ou. Like, jodi a, w ap itilize platfòm Carl Rossi Show pou w di nou yon bagay ke anpil moun pa t konnen de ou. Nenpòt detay la. M panse ou konn tout bagay de mwen, wi. Ok, depi Men gen anpil moun ki pa t konnen m rele Shaina, ki te panse m te rele Anisha, men m rele Shaina. Shaina Alcide, Les Accessoires d'Anisha. Ou se PDG Les Accessoires d'Anisha. Jisteman. Ki pi gwo slogan ke Shaina li menm li renmen nan moman an pami tout sa nou konnen ki viral yo, tout slogan ki fè plezi, ki fè rir, kisa Shaina itilize bokou plis chak jou? Èske m gen yon slogan m itilize? Kanmenm, kanmenm, avèk zanmi w, yon slogan ke ou itilize plis nan tout sa ki gen yo. Pou mwen menm, se an mantò la ankò, se yon videyo ki avèk Mwen antò ankò? Wi, ki vrèman fè plezi, men e Shaina li menm? M pa sonje non, nou, kòmsi Yo tèlman Nou tèlman Slogan yo tèlman anpil nan moman an. Slogan yo. Kòmsi ou pa ka statiye w sou youn egzakteman. Men mwen avèk zanmi m toujou, nou toujou gen ti bagay n ap pale wi. Ok, Ti slogan n ap bay, men m pa sonje yo vrèman. Shaina nan biznis, Shaina rantre nan biznis, èske se te toujou pasyon w pou w te rantre al fè biznis oubyen ou vin oblije fè biznis? Paske gen moun ki pa vrèman gen biznis kòm pwen fò, gen moun se travay sèlman, yo kontante yo de sa. Men Shaina li menm se PDG Les Accessoires d'Anisha. Kòman sa te fèt? Kòman sa te kòmanse? M sonje depi lè m lekòl, m ap vann Depi lè m lekòl primè, m ap vann ti sirèt, m konn achte sirèt devan lekòl, m al revann anndan lekòl. Kòmsi m grandi avèk sa, paske m sanse leve nan yon fanmi ki madan Sara, m ka di. E yo toujou ap vann, toujou ap fè komès. Donk, m grandi avèk sa anndan m, epi m vin wè ke Les Accessoires Danisha gen plas li nan Senmak, e m chwazi enplante l, kwa. Men sa te toujou anndan m antanke antreprenè. Shaina, dabitid, nou souvan wè w nan aktivite sosyal ki ap fèt nan komin nan, ou toujou patisipe avèk moun yo sou non Anisha. Jodi a nou prale an lon e an laj pou pale nou de Les Accessoires d'Anisha. Kisa ki Les Accessoires d'Anisha? Ok, Les Accessoires d'Anisha se yon antrepriz bijou ke nou genyen, ke nou lanse an novanm 2025. Non Anisha soti nan pitit mwen, m ap tou salye pitit mwen la. E nou ouvri boutik sa a, se pou pote elegans, plis klas e plis konfyans pou medam yo. Donk se an gwo, se yon antrepriz bijoutri. Men ki kote ide sa a li menm te soti pou fè Les Accessoires d'Anisha? Depi lontan, m renmen mòd, m renmen elegans, m renmen bote. Donk, mwen menm tou mwen te konn nan difikilte pou mwen jwenn bijou de bonne qualité pou m mete. Donk, mwen di petèt ke gen anpil fanm ki ka ap viv sa nan Senmak. Epi ide a te vini e mwen lanse. Men ki kalite kliyan ke, ki kalite kliyantèl ke ou vize nan Les Accessoires d'Anisha? Èske se yon kliyantèl ki jèn, ki beaucoup plus mature oubyen? Bon, m ka di jèn, paske m pa vann bijou pou adolesan, alò kòmsi jèn tankou m, e apati de 18, 19 an, etsetera. Epi fanm ki pral travay, ki toujou bezwen klas, ki toujou pa bezwen parèt elegan pou gen konfyans nan tèt yo, donk se plis moun sa yo. Kisa ki fè biznis ou a li menm li diferan de diferant lòt biznis ki gen nan vil la? E mwen panse se prezantasyon an. Nou pa sèlman gen kliyan, nou gen rèn. Donk nou trete yo tankou rèn. Nou vann tou konfyans, paske se pa sèlman yon akseswa bijou yo ye, bijou yo pote konfyans. Donk, an gwo, se sa. Donk, nou fè diferans lan nan yon pakèt lòt biznis ki konsa nan vil la. Antank antreprenè, ki jan w jere kritik, ki jan w jere kòmsi jan de reyaksyon kliyan yo genyen fas avèk pwodui ke yo achte nan men w oubyen lè moun nan vin pase nan biznis la, kòman li jere jan de kòmsi retou kliyan yo fè sou pwodui yo. Paske gen moun nou konnen ki vrèman pa ka deal ak presyon, gen moun ki vrèman pa renmen kritik, peu importe ke li konstriktif ou pa. Men ou menm, kòman ou fè fas ak sa yo, kòman ou jere sa yo? Premyèman, mwen gen yon konfyans nan bijou m yo. Paske bijou m yo pa bijou k ap nwa e yo trè rezistan a dlo. Donk moun nan ka gen nan kou l, li benyen avè l, l al nan lanmè avè l, li pa gen anyen. Donk, si yon moun, sa rive m ke moun di m ke swa yon bag pa fè otan nwa, etsetera, mwen ka toujou chwazi chanje l pou moun nan. Si m jije ke sa l di an se verite, byen si. Men sa pa rive m souvan ke kliyan an plenyen oubyen pote pwodui tounen pou mwen. Okontrè. Èske m kapab di Shaina gen yon modèl nan kesyon biznis, yon moun ke l ap swiv de prè, ke l pran kòm modèl li? Donk, ke se swa nasyonal ou entènasyonal, peu importe, yon moun ke w vrèman ap swiv nan kesyon biznis. Ok, mwen ka di ke, m pa konn si m ka site non l la. Wi, ou kapab, ou kapab. Se yon dam ki gen yon biznis bijou menm jan avè m, ki se Under 15 Haiti, ke m swiv anpil, anpil, anpil. E nan prezantasyon tou, se sanse li menm ke m repwodui nan Senmak. Se trè byen. M panse jan w di a vil Senmak te bezwen yon biznis parèy e les accessoires d'Anisha pèmèt ke yo jwenn li. Medam yo santi yo tankou yon rèn, medam yo se vrèman santi yo alèz nan biznis les accessoires d'Anisha. Ki moman ou te santi biznis ou a li menm li vrèman pran yon lòt nivo nan vil la? Nan ki peryòd ke sa te rive? M ka di sa, mwen lanse an novanm 2025, sa kòmanse serye m ka di an desanm. Paske m te vin jwenn kliyan lòt pwovens k ap rele m e m te kòmanse fè livrezon lòt kote e vant mwen nan Senmak tout ap ogmante an gwo sitou. Donk, depi aprè sa, m vin vrèman pran l oserye e jiskaprezan n ap frape. Men ki pi gwo difikilte ke ou rankontre depi lè ou kòmanse nan kesyon biznis? Ki pi gwo obstak ke ou rankontre? Premye jou m t ap lanse a. Sa k te pase? Rakonte nou. Rakonte nou. M raple m, se mwen te vle lanse l nan pop-up shop ke Dam Shop te òganize 23 novanm. Epi, machandiz mwen bloke Pòtoprens akoz de wout, yo pa ka rantre. Ok. Se fristran kòm sitiyasyon. Oh wi. Donk, e m te gentan anonse ke m ap lanse e m sipoze lanse. Ok. E se malerezman se lòt bijou ke m te oblije al pran Gonayiv, paske Gonayiv te pi fasil pou mwen, byen ke yo te avèk yon pri ki vrèman chè. Donk nou te oblije paske fòk nou te satisfè kliyantèl nou an. E vwala, se jis nan lendi bijou yo te resi rantre. Sa vle di ke apre aktivite a. Apre aktivite a, jisteman. Men ki pi gwo leson sa yo aprann nou nan kesyon biznis, fè biznis nan yon peyi, jan ke nou konnen peyi nou ye deja, nou souvan ap rankontre plizyè difikilte, men yon aksyon parèy, ki sa ke li ba ou kòm leson? Bon, li ban mwen plis fòs, m ka di, pou m kanpe, pou m pa lage, paske peyi a ensèten, e si w pa chwazi soti tèt ou, pa gen moun k ap soti l pou ou. Donk, ou sipoze kanpe goumen nenpòt jan sa ye. Kijan w wè les accessoires d'Anisha nan kèk ane ankò? Èske biznis la li deja enplante li? Èske gen lokal, etc. Donk, kijan w wè biznis la? Pou le moman, se nan menm lokal avèk Belle Tête de Femme ki nan ri Bonè, sou kote biwo paryaj fanm nan. E mwen panse fè yon lokal pou les accessoires d'Anisha trè byento. E m panse ke tout kliyan m yo ap okouran de sa. Les Accessoires d'Anisha ap gen lokal li trè trè byento. Men talè a ou t ap pale nou de travay ou, ke w ap travay nan BNC. W ap travay nan BNC antanke asistant administrativ, se sa? Wi, ajan sèvis a la kliyantèl. Kòman ou jere travay ou nan BNC e biznis ou an menm tan? E li pa twò difisil pou mwen, pou le moman, paske gen kliyan ki konn vin chèche bijou nan BNC. Donk, e m gen yon chofè ki ka fè livrezon pou mwen tou, e moun yo ka pase nan boutik la kote ke y ap jwenn moun ki pou sèvi yo. Donk, an gwo, li pa twò difisil pou mwen, pou m jere tou lè de. E apre travay mwen, m toujou al chita nan biznis lan pou m ka asiste kliyan yo pi byen. Èske jiskaprezan Anisha kapab di, Shaïna kapab di ke li ap viv swadizan rèv ke li te genyen oubyen jiskaprezan èske ou santi ke ou sou chemen rèv ke ou te genyen? Bon wi, men sa pa anpeche nou kontinye toujou. Sa pa anpeche nou kontinye goumen pou nou rive kote nou vle a. Ki pi gwo rèv ou genyen kòm antreprenè? Paske m pa kwè ou vle rete sèlman les accessoires d'Anisha, men ki pi gwo rèv ke ou genyen kòm antreprenè? Jan m te di l avan an, m renmen mòd, m renmen tout sa ki gen rapò avèk la, elegans. Donk, mwen pa di ke m ap statiye m sou bijou egzakteman, men mwen panse ke m ap rive trè lwen avèk mòd la, avèk elegans la, e keseswa nan bijou, nan lòt akseswa ankò, nan rad. Donk, m panse ke m ap fè Les Accessoires d'Anisha tounen yon non sur le plan national et international. Ki pi gwo mesaj ke Shaïna ap kite pou tout jèn fi ki nan Senmak e jèn fi k ap swiv li partout et ailleurs nan moman sa a ke n ap travèse ki vrèman difisil, ki vrèman konplike? Ki mesaj ke Shaïna ap kite pou tout jèn yo? Premyèman, m ap voye yon salitasyon espesyal avèk tout medam k ap fè biznis nan Senmak. E medam yo pa deside ret chita ankò, fòk nou wè sa. Medam yo bouje seryezman nan vil la. Donk, m felisite nou pou sa e m konnen tout difikilte ke n ap rankontre, kit nan fanmi, kit nan peyi a, sa k ap vann rad, machandiz konn bloke, wout bloke, etsetera. Donk, kontinye avanse, pa lage. Se nou menm ki pou retire tèt nou nan sa nou ye a. Donk, kontinye goumen. E pou tout jèn k ap viv ann Ayiti, m panse ke gon lè espwa ap jayi sou nou e n ap anfen libere. Donk kontinye goumen epi pa lage. Èske Shaïna gen, non, les accessoires d'Anisha gen yon paj sou rezo yo ke n kapab al swiv, ke n kapab al wè e akseswa yo, vrèman, si genyen, ou kapab di l la, pou moun yo kapab al follow biznis la, al swiv ou sou paj pèsonèl ou tou, ou kapab ba nou jan de enfòmasyon sa yo, se vrèman enpòtan. Wi, sou TikTok, se Les Accessoires d'Anisha, jan li ye a. E n ap ka gen nimewo telefòn mwen nan flyer a. Pou kont pèsonèl mwen, Facebook se Shaïna Alcide, epi Instagram Shaïna Alcide. Donk pou biznis lan, se TikTok sèlman, Les Accessoires d'Anisha. Pase follow Les Accessoires d'Anisha sou TikTok e Alcide Shaïna sou Facebook e diferan lòt rezo sosyal yo. Si toutfwa ke Shaïna li menm li gen de zanmi oubyen de biznisman, antreprenè parèy li ke li ta renmen salye, m panse se le moman ou kapab fè sa, pou fè yon salitasyon espesyal pou chak moun sa yo. Ok. Pou kòmanse, m ap salye Bèl Tèt de Fanm ki gen ladann DF Solena kòm PDG, e Alia Store, Dam Shop, Lexa Lasagne, yon pakèt lòt ke m pa ka sonje. Kenbe la, pa lage. M espere pa gen jalouzi. Non, p ap gen jalouzi. Jan Shaïna te di talè a, vrèman, medam yo vrèman ap bouje, medam yo vrèman ap kreye. Se enteresan, de nos jours, medam yo pa sèlman chita. Jan anpil moun konn renmen di, chita sou kont moun oubyen chita ap tann, men medam yo vrèman ap kreye yon pakèt, pakèt bagay ekstraòdinè. Nenpòt sa l ta ye a, depi medam yo mete men ladan l, yo fè l parèt grandyoz. Se vrèman a felisite. Mwen salye nou. Mwen vrèman voye yon gwo kout chapo pou nou. E jodi a, nou te vrèman kontan genyen youn nan medam sa yo avèk nou ki se Alcide Shaïna ki t ap pale nou de biznis li ki se Les Accessoires d'Anisha, yon biznis ki espesyalize l nan kesyon bijou, bèl bijou. Lòt semèn nan la m pral pase al pran de twa bijou. M ap tann ou. Nou te vrèman kontan genyen w. Mèsi paske w te mete w disponib pou w te la avèk nou. Sa vrèman, vrèman fè nou plezi. Se yon plezi pou mwen tou pou m la avè nou. Mèsi. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa a. N ap pwofite salye chak teknisyen yo ki te la avèk nou, Nabaki e Richard ki te la avèk nou. Mèsi. E n ap envite w pase sou Facebook pou al follow paj ofisyèl emisyon an ki se Carl Rossi Show e abòne avèk YouTube sa a, Radio Télé Christus, pou pa rate okenn nan epizòd k ap soti yo. Mèsi tout moun, se toujou yon plezi. Ankò yon lòt fwa, mèsi.